koulè a vin kachonane. Sa di mwen touye l. Bonswa papa. Bonswa. Yon bagay m ap esplike misye la, m ap di kòman granpapa m te fè mouri, li di m manti. M pa konnen kòman granpapa m te fè mouri. Ban m di w kòman m esplike. Ban m chita. Chita non, chita, chita, chita. Ou mèt ret chita papa. Ou konn kòman li te fè mouri? Wi. M ap di misye konsa, granpapa m se te yon gwo chofè machin. Li te pran pwen kay dyab pou li pa mouri mò aksidan. Li te rive yon lè li pa janm al peye pwen, li pa al peye anyen, li pa bagay. Li rete li pa fè anyen kounya la. Kounya la epi dyab la di l ap mouri, l ap mouri mò aksidan machin. Epi. Tout lè y ap bay manti yo Chèlbè. Epi li rete nan lakay la, li pa janm soti. Oubyen li t achte yon ti machin pou ou. Kounya, ti machin nan, lè li t achte l pou ou, ou te nan pakin nan avè l, w ap jwe, se vouv, vouv, w ap bay ti machin nan nan pakin nan. Epi li fin benyen, sot manje, detire, epi pandan li soti nan pakin nan, bò avè ti machin nan, kou fini, papa m frape li, bo avè machin nan, granpapa m tou mouri. W ap vin di manti la, sa vle di m te ka ba w manti. M te ka ba w manti lè w ap vin. Kachonane! Sa di mwen touye l! M te sou yon machin avèk yon tout kous m te frape l. Wè sa moun ka ranse, tande frekan. On may moulen deyò bay bafle pito.